avèk nou. Grenn nan ka leve, li ka, y ap grandi, li ka pote fwi, konsa li ka pa pote fwi. Sa se premye tonbo a. Men, lè grenn nan soti anba tè a, li vin fèt, sa vle di li vin pran nesans ankò. Ou te antere grenn nan, men lè li vin soti vivan ankò, li vin leve, li pran nesans ankò. Grenn nan vin pran nesans ankò. Lapè Bondye avèk ou. Grenn nan pran nesans ankò. Sa vle di, se menm jan tankou ou menm. Pou keseswa kretyen ou ye, sa ou dwe, tout moun ki egziste, tout moun ki la, k ap viv, ou pase nan premye tonbo a. Ou pran premye nesans lan. Lapè Bondye avèk ou. Ou pran, ou pase nan premye tonbo a nan vant fanm nan, anpi ou vin pran premye nesans lan. Men kounye a la, gon bagay, ou fèt, menm jan Sòm 51 vèsè 5 di a, ou fèt avèk peche, ou grandi avèk peche. Men kounye a, ou dwe kounye a, lè w vin pran nesans kounye a, ou dwe sibi dezyèm tonbo a, dezyèm lanmò a ke Bib la pale de li a. Nou mouri alega peche. Ou dwe tere peche a. Pa ki mwayen w ap tere peche sa kounye a? Lapè Bondye avèk ou. Pa ki mwayen w ap tere peche sa? Men gon pwosesis pou tere peche sa. Lapè Bondye avèk ou. Gon pwosesis pou swiv, pou tere peche sa. Men pwosesis la, nou jwenn li, nou konnen Mak, Mak 16, Mak premye vèsè 4 pale ke Jan te t ap preche larepantans nan larivyè Jouden. Lapè Bondye avèk nou. E pandan y ap preche, y ap preche larepantans. Epi li mande pou tout moun yo vin resevwa batèm dlo. Yo mande pou tout moun vin resevwa batèm dlo. Se pa rapò batèm dlo a nou kapab jwenn lavi ki p ap janm fini. Vin antere peche nou yo. Vin mouri alega peche. Sa se li ki dezyèm tonbo a. Se dlo a. Dlo a, keseswa moun nan k ap viv la, keseswa moun ki kretyen an. Donk ou pa mouri yon dezyèm fwa, menm jan nou jwenn sa nan kote Bondye ap pale ak gran Nikodèm, kote l pale ak Nikodèm nan Jan 3, nan Jan 3 vèsè 3. Nan Jan 3 vèsè 3, kote Bondye, kote nonm nan vin kote Bondye, kote l vin kote Jezi, li mande Jezi, kòman pou m fè pou m sove? Lapè Bondye avèk ou. Kisa pou m fè pou m sove? Enben, Jezi di konsa, ou respekte manman w ak papa w, pa bay manti, pa fè adiltè, pa fè tout lòt kalite lòt bagay yo. Li di, depi m te di kat, kat m fè yo. Epi Bondye mande l, li di, fò w fè on, fò w fè yon dezyèm fwa, osinon on lòt fwa. A, la a! E, Nikodèm ki te yon gran savan, li te rekonèt vant fanm nan se lòt tonbo a, li di, kòman pou m fè rantre, m fèt nan laj m rive a pou m tounen rantre nan vant manman m ankò? Lapè Bondye avèk ou. Men li pa t panse de sa Jezi t ap pale. Lapè Bondye avèk ou. Fèt yon dezyèm fwa, se batize dlo an pou ne de lespri. Lapè Bondye avèk ou. Lapè Bondye avèk nou. Se batize dlo, ne de lespri. Keseswa kretyen ou ye a, keseswa fòm ou te ka pran, donk ou pa batize dlo, ou pa sibi dezyèm lanmò a, wè antere peche a nan tonbo, dlo ki reprezante tonbo a. Nan lè w mouri, yo mete w nan twazyèm tonbo a, ou p ap ka leve nan premye son de la twonpèt la. Lapè Bondye avèk ou. Amèn. Ou p ap ka leve nan premye son. Ki moun k ap leve nan premye son de la twonpèt la? Nou tout konnen sa. Lapè Bondye avèk nou. Se moun ki an Kris yo. Ki lè w ka an Kris? Se lè w resevwa batèm dlo an pou ne de Sentespri. Lè Jezi ap vini, vin jwenn Jan Batis nan larivyè a, li vin resevwa batèm. Sa Jan di? Jan di konsa, Men gen yon nonm k ap vini la, mwen pa menm bon pou m delase sapat ki nan pye l. Se li menm ki gen pou batize nou nan Sentespri. Mwen menm, mwen batize nou nan dlo, men se li menm ki gen pou batize nou nan Sentespri ak dife. Se li menm ki gen laye nan men l, k ap vannen grenn nan pou l retire pay la. Lapè Bondye avèk ou. Kisa laye a prezante? Laye a prezante lemonn. Kisa grenn yo reprezante? Grenn nan reprezante kretyen yo. Kisa pay la reprezante? Pay la reprezante payen yo, moun ki pa konn Bondye yo. Lapè Bondye avèk ou. Kisa l di? Y ap pran pay, y ap pran grenn yo, y ap sere yo nan galata, y ap pran pay yo, y ap lage yo nan dife. Yon dife ki p ap janm mouri, di ankò, tanpri souple. Yon dife ki p ap janm mouri. Lapè Bondye avèk ou. Se yon dife ki p ap janm mouri. Kisa nou te wè lè Jezi vin resevwa batèm nan prezans Jan? Chak moun ki la dwe gen yon temwen. Ou mèt te wa, ou mèt te prezidan, depi w vin nan Kris, ou dwe gen yon temwen, swa yon pastè ou yon predikatè ki pou batize w nan dlo, pou ki plonje w nan dlo. Lè Jezi vini, Jan te refize fè sa. Men, Jezi di kite sa fèt konsa. Paske Jezi, li te gen pouvwa pou li te sot ak lame syèl li nan syèl, lame zanj li nan syèl la pou vin la. Men, li gon pwosesis li te fè. Li te oblije pase nan vant yon fanm. Li te pase nan premye tonbo a. Lapè Bondye avèk ou. Lè li vini, li vin sibi dezyèm tonbo a ke batèm dlo a. Lapè Bondye avèk ou. La menm, ou wè pandan li nan dlo a, li fin resevwa batèm nan, Sentespri desann sou li, sou yon fòm yon pijon. Lapè Bondye avèk ou. La, nou wè, rapid, rapid, li gen Sentespri ki ranpli l. Se la menm Jezi tou kòmanse ministè li. Lapè Bondye avèk nou. Bondye beni nou. Nou pa konprann sa k ap di la la? Bondye beni nou. Rapid, Sentespri desann sou li. E la menm, li gen pouvwa kounye a ki kapab kòmanse ministè. Kèlkeswa moun. Ou te mèt gen 50 an, 60 an, 20 an nan levanjil, toutan ou pako batize ou poko kretyen. Lapè Bondye avèk ou. Ou poko kwè tou. Paske, li di sa, si tu confesses dans ta bouche le Seigneur Jésus, si tu crois dans ton cœur que Dieu ressuscité des morts, tu seras sauvé. Lapè Bondye avèk nou. E li di w ankò nan 2 Korentyen 5, 17, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ou pa ka kretyen pou di w rete menm jan, ou pa vle resevwa batèm. Kisa, poukisa, e poukisa w vin jwenn Kris? Lapè Bondye avèk ou. Si Bondye ki yon sovè, li vini fè menm pwosesis la, li pase nan vant fanm nan nan premye tonbo a, paske li konnen li gen yon bagay pi sibi, li pase nan premye tonbo a, li fè premye nesans lan, li vin pase nan dezyèm tonbo a, li fè dezyèm nesans lan. Kounye a, lè l mouri, li vin resisite de mò, li mouri, yo antere l, kounye a li vin fè twazyèm nesans lan. E ou menm, kòman w ap fè leve soti vivan? Kòman w ap fè leve soti vivan? Si w pa resevwa dezyèm lanmò a, ne yon dezyèm fwa.